once again. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Welcome back to Divine Channel. Jodi a m pral montre nou kòman pou nou fè Haitian bread, pen ayisyen. Ke nou manje avèk manba, ke nou manje avèk zaboka, ke nou manje avèk konfiti, ke nou manje avèk ze, oubyen nou manje l konsa, paske depi l cho n ap manje l konsa, oubyen ak pistach. So, jodi a m pral montre nou kòman pou nou fè yon bon pen ayisyen tou cho. So, pa gen kesyon ke ou m al nan bekri a m pa jwenn pen ayisyen, ou panike. So, ou menm ou ka fè pen ayisyen lakay ou. So, kisa nou bezwen? Nou bezwen farin, nou bezwen yeast, yon kiyè sik, ou bezwen yon demi kiyè sèl, epi ou bezwen Crisco. Ou bezwen demi tas dlo. Epi n ap bezwen ti bè tou piti, epi woulo pou ka woule pen an un peu tou piti. Ok, mes chéris, so m pral itilize machin sa a, si w pa gen l tou, ou ka itilize men w, ki pa yon pwoblèm ditou. Ok, mes chéris, an nou kòmanse. So, mes chéris, ou ka fè l avèk men w tou, wi. Ou ka fè l a men w, pa pè pou men w ka sal nan resèt sa, paske pa gen pwoblèm. Ou fini, ou al lave men w, ki pwoblèm ki gen nan sa? Pa gen pwoblèm nan sa. Ok, mes chéris. So, ou jis kraze farin nan e bè a. Ou rantre l nan. N ap pran farin nan, nou mete nan. E sa se 4 tas farin. 4 tas farin li ye. Epi sèl la, yon demi kiyè oubyen yon ti kiyè sèl. Ok, mes chéris. Epi, n ap mete Crisco. Ok, li trè senp. Kon ou ale nan bekri a epi li di pa gen pen, ou santi w fache, ou santi w enève. Tandiske ou te ka fè pen w lakay ou, epi engredyan yo, nou toujou gen yo lakay nou. Ok, mes chéris, so n ap mete sèlman 2 kiyè Crisco ladan. E demi tas dlo epi m te mete yeast lan ladan. M te mete yonn nan ti pake yeast yo ladan. M te mete yonn nan sa. E se pa tout non. Sa se 3. Se 1, 2, 3. So m te mete pran yonn ladan sèlman. Ok, mes amours. Apati de jodi a, ou va vle sèlman pou fè pen lakay ou. Haitian bread, bon bagay. So, ok. Haitian bread, Haitian bon bagay. Nou manje ak zaboka, nou manje ak manba. Sitou si w jwenn yon bon divine manba ke w ap jwenn nan website la, mwen vann, oubyen ou telefone m, oubyen ou WhatsApp mwen, ou text mwen, Messenger, sou Facebook, w ap jwenn yon divine manba. Bon bagay! Ok? So, Ok, n ap fè l fè yon ti boul. N ap fè l fè yon boul. Epi nou va mete l repoze pou 15 minit. Ok, mes chéris. N ap mete l repoze pou 15 minit. Si w gen yon tòchon ki pwòp, tòchon kwizin ki pwòp, ou ka kouvri l avè l. Oubyen si w gen plastik wrap, ou wrape e sa w pral mete l ladan l lan. Ok. So nan resipyan w pral mete l la, jis mete yon ti lwil tou piti ladan l. Epi ou pase men w ladan l. Jis pase men w ladan l. Epi nou pral mete do nou an, ok? Yes. Ok. N ap mete l la Epi mwen menm m ap kouvri l avèk plastik wrap kòm m genyen. Si m pa t genyen l tou, m ta jis pran yon tòchon, m mete l. Ok mes chéris, so apre 30 minit, m te vin. Kounya la m pral retire plastik la sou li. Li fin repoze, m te kite l fè 30 minit olye de 15. Ok, nou wè jan l monte? Ok, so m ap ankò met yon ti farin tou piti sou bòd lan. And then, m ap pran do mwen an. Nou wè? Ok. M ap fè l fè yon boul. Konsa. Ok, mes amours, so, m pral fè l fè 4. M pral fè l fè 4, ok? Ok, ou ka pran kouto, nenpòt bagay pou ka fè l. Li pa yon pwoblèm. Ok. Kounye a la, pran jaune ze a. Se pa blan jaune nan non, pran jaune ze a. Pou pase sou li. So guys, Divine Family, are you ready? Bread la fin pare. M kite l fè 30 minit, 30 ou 35 minit anba fou sou 350. Gade de jan jan. Guys, I cannot lie to you. All my house smells so good. Yes. Now, ou pa bezwen kraze kò pou al achte pen cho nan bakery. So, ou ka fè pen pa w. Ok? Ou gen yon pen, cheri, nou pral goute pen an. Oh, I cannot wait. So, gen yon pen konsa avèk yon bon divine manba. Oh, it's heaven. So, ann nou goute. Ann nou goute. M pral koupe pen an. Oh, pen an tèlman cho. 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 So. Nou wè chalè k ap soti ladan l. Cho. So mes amours, si w renmen videyo a, ba l yon like, yon share, epi pataje. Si w poko subscribe, subscribe pou w ka jwenn lòt bèl videyo nan Divine Channel. So, mèsi, a bye bye, à la prochaine.